san fè manti sou pèsòn. Men sepandan, Ayisyen, Ayisyèn, nou dwe gen yon lòt konpòteman, sitou nan kesyon eleksyon. Nou ta sipoze wè ki kalite moun pou nou vote. Nou ta sipoze wè gon seri de moun ki ta rive nan tèt peyi a, si l vin pa bay okenn fòm de bòn rezilta, se pa etonan. Men sepandan, lakay petèt apre eleksyon 16 desanm 90 ki pa t ka kontoune, men tout lòt eleksyon yo, rezilta yo bay yo, se sa yo vle bay, se kòmsi yo separe l, yo di pati ble y ap ba l tan kandida, yo di pati vè n ap ba l tan kandida, e yo di pati wouj n ap ba l tan kandida, e pati nwa, pati blan, pati eksetera, yo di sa yo bon, nou pa ba yo ditou. Sa vle di eleksyon lakay, li fèt sou separasyon. E se la nou kwè ke èske pa ta dwe gen yon lòt fòm de refleksyon k pou ta fèt nan pwochen eleksyon k pral fèt la yo? Eleksyon pral fèt, men jan sitiyasyon an ye, pa gen moun ki konnen nan ki ane, nan ki mwa, nan ki dat. E se trè difisil pou prezidan ki la a ta gen posiblite pou l fè eleksyon pou l ta remèt mayèt la bay yon lòt prezidan. Paske konfli ki genyen yo, menm lè maladi aktyèl kovid 19 e yon ti jan lage dlo sou konfli yo, men konfli yo la, anyen pa chanje, e menm jan tranbleman de tè la te bay yon gwo posibilite ak prezidan ki te la nan epòk la pou ke peyi a te vin pran yon lòt wout, te vin pran yon lòt direksyon. Ebyen, prezidan ki te la a pa t chwazi opòtinite a, e menm jan tou, prezidan ki la jodi an, maladi ki la a, epidemi, pandemi, jan w ta rele l, mikwòb, li bay yon lòt opòtinite. Èske prezidan ki la a ap chwazi opòtinite an? M pa kwè. Li vle pran wout sa a, e kote ke sanse tout politisyen, politisyèn ki te anfas li yo, ebyen yo tout sanse rale bak, y ap okipe yo de pandemi an, oubyen yo pa okipe yo de pandemi an, men yo jis ba l vag. Nou kwè ke gen yon gwo opòtinite ki ofri la. E nan opòtinite ki ofri a, lòt gwo opòtinite a se prekosyon. Paske mwen menm nan Radyo Lakay, m pa pral di pou ke mari ta dòmi separe de madanm, pou madanm ta dòmi separe de mari. Men sepandan, èske mari a fè tout jounen anndan kay la? Èske madanm nan fè tout jounen anndan kay la? Donk, se nou ki konnen, si nou bezwen lavi nou, mete plis aksan sou prekosyon, e nou pa menm pale de prevansyon kounye a. Paske prevansyon, se lè pwoblèm poko rive. Men lè pwoblèm nan egziste deja, nou pa ka pale de prevansyon, n ap pale de prekosyon. E sitiyasyon prekosyon an, bon, gon kote, li vrèman difisil. Chak moun pa ka posede yon vwati pou kont li. Gen anpil moun, se transpò an komen, sa yo rele machin piblik, se li pou l monte. Men si l ap monte yon machin piblik avèk 3 moun, 4 moun, 5 moun, 10 moun. Si moun nan vle pale, èske l ka di l non pa pale? E nan pale a, gen pwoblèm. Vapè k ap sot nan bouch ou, ti boul krache k ap vole. Sitou ak yon moun ki genyen chenèt, sitou ak moun ki manke dan oubyen ki manke yon ranje dan. E dèfwa menm lè moun nan genyen tout kantite dan pou l gen nan bouch li, enben l konn ap pale, gen yon ti bout krache ki vole. Dèfwa, gen sistèm dyalektik moun nan ki konsa menm, se konsa Bondye kreye l. Se la a nou kwè ke prekosyon an, li enpòtan. Men, nan povrete ki genyen, ki fòm de prekosyon moun geto yo kapab pran, ki fòm de prekosyon yon moun k ap sot Kafou pou al lavil, yon moun k ap sot lavil pou al Petyonvil, moun k ap sot Dèlma pou l vin lavil, yon moun k ap sot Okap pou l vin Pòtoprens, k ap sot Ansavo pou l vin Pòtoprens, k ap sot Jakmèl pou l vin Pòtoprens, èske nan moman sa a, konpayi transpò sa yo, yo fème, yo deside yo p ap vwayaje? Bon, si l deside l p ap vwayaje, li pa t gen anyen lakay, kisa l pral bay madanm a pitit, li menm tou kisa l pral manje? Èske nan moman sa a, kesyon pwodui vivriyè yo k ap sot nan tèt mòn yo pou yo rantre Pòtoprens, èske yo pa sot nan tèt mòn yo ankò? E pandan n ap pale de pwodui vivriyè, men tou n ap pale de pwa, n ap pale de tout lòt choz yo, legim yo. Pandan prezidan an ap depanse lajan pou l ofri avèk frè n a sè n yo yon ti mwayen pou yo jwenn pou yo manje pou yon de twa jou, men sepandan, poukisa tou pa genyen yon politik pou ta achte nan men peyizan yo de pwodui ki vrèman frèch, frèch dan le sans ke k ap ede a pwoteje sante frè ak sè n yo davantaj, men an menm tou ki t ap pèmèt ke peyizan yo, yo vann sa yo genyen an an kantite e yo rantre yon ti kòb plis ou mwens sifizan pou yo kapab prepare yo pou lòt peryòd ki pral vini. Menm jan nou t ap tande yon ansyen depite nan rejim ki sot pase la a, ki di nan 2 mwa edmi, gen tèl zòn ki kapab fè patat dous. Men se pa zòn sa a sèlman, gen plizyè lòt zòn. Men pwoblèm nan, se paske prezidan ki genyen yo, premye minis ki genyen yo, yo pa janm sonje peyizan egziste pandan yo menm yo se peyizan, pandan yo menm, menm jiskavan yo te okipe gwo fonksyon sa yo, se an pwovens lan yo t abite. Èske genyen yon fòm de malediksyon? Èske gen yon fòm de movèzespri ki pral fè ke depi moun nan rive nan palè nasyonal, ni li, ni madanm ni, yo bliye kote yo te sòti? Donk, m panse ke movèzespri sa a, fò n ta kreye yon mwayen, pèp ayisyen, pou n chase l. E pou n chase l dan le sans ke gen anpil moun ki pa janm chwazi abòde kesyon sa a. Ke mwen menm, nan Radyo Lakay, nou eseye abòde l, nou gade l, nou konprann li, nou di, klas peyizàn nan, yon jou l genyen pou l disparèt. Disparèt nan ki sans? Pèsòn otorite pa janm bay klas peyizan okenn fòm dankadreman. Li chwazi plante. Li plante pwa nwa. Lè pwa a fin fleri, li pouse gous. Pandan gous la pral gen yon ti grenn antre ladan l, gen yon van ki pase, yon sechrès ki pase, ebyen li brile san l poko mete grenn nan. Oubyen pandan pwa a pral mi, ebyen genyen yon lapli ki deklare, pwa a li pouri sou pye san l poko menm rèk. Mayi a li pral pote zepi, pandan l pral gen grenn, gon sechrès ki pase, swa avèk van, swa avèk solèy, ebyen mayi a tou kokobe, li pa menm gentan rèk. Zaboka a kòmanse chode. Chode, se lè zaboka fèk kòmanse ap rèk. Gon van ki pase, li lage tout zaboka atè, pye a rete bòl, e sa ki tonbe yo, yo pa ka manje, yo pa ka vann. Menm bèt pa ka manje l paske l pa bon. Mango a, li kòmanse mi, premye, dezyèm, twazyèm grenn ki mi an, rès la, van pase, li lage l atè. Bannann nan jete, l ap bwè dlo. L ap bwè dlo, li poko pare pou l manje. Menm kale l poko ka kale. On van pase, li lage tout bannann atè, e menm jenn pye yo, yo kase, yo rache. Donk, sa vle di, peyizan an, li aple a disparèt. E nan sans sa a, ou jwenn kote anpil jenn fanm ak jenn gason rantre nan bouk, rantre nan vil, e anpil moun ap repwoche yo paske yo pa vle travay tè ankò. Men gras lamizèrikòd. Li travay tè, li pa ka jwenn. M sonje mwen menm pèsonèl, lè m te timoun, papa m, manman m, moun ki nan anviwònman yo konn plante yon mamit pwa nwa. Nan mamit pwa nwa a, ebyen, kwè m si w vle, yo konn fè dè dizèn mamit, dè ventèn mamit. Idèm pou mayi. Ebyen, jodi a, lè moun nan plante 10 mamit, petèt si l jwenn twa mamit. Gen defwa l pa jwenn ditou. Mayi a se menm istwa. Lontan, peyizan yo te konn fè anpil pitimi, sa vle pitimi. Ebyen, jodi a, li pa plante pitimi ankò, li pa simen pitimi ankò akoz tout pye bwa prèske fin koupe, zwazo yo ki te konn jwenn grenn bwa pou yo manje, yo pa jwenn grenn bwa yo ankò, ebyen kounye a se pitimi an yo vin pran kòm manje prensipal yo. Ebyen peyizan ki wè s on pil pye, tout grap yo vid, yo deside yo pa plante pitimi ankò, yo pa simen pitimi ankò. Lontan, ebyen, boujan yanm toutan, boujan yanm jòn, boujan yanm, yanm sa yo rele, yanm gwav, yanm koba, ebyen, depi l pouse, fè l pran bwa, epi l monte. Jodi a, boujon yanm sa yo pa ka rete ankò, zwazo pa ba yo tan, paske zwazo pa jwenn grenn bwa pou l manje. Ebyen, peyizan li aple a disparèt. E se sa k pral fè, jodi a, menm si w moun vle fè jaden, ebyen, pa gen moun ki pou vin ede w sekle. Ou gen kòb nan men w, pa gen moun ki pou vin ede w sekle, paske pifò.